USCIS apèn fè yon gwo chanjman ki ka afekte dosye w. Mwen se avoka Ruth Jean, mwen se yon avoka k ap pratike dwa nan dosye imigrasyon Etazini. USCIS apèn pibliye yon nouvo memo ki mete tout dosye azil ki an atant sou poz, kèlkeswa peyi moun nan soti ladan l. Anplis de sa, USCIS mete yon atant epi ap revize anpil lòt dosye imigrasyon, tankou aplikasyon pou rezidans, aplikasyon pou dokiman vwayaj, e aplikasyon pou retire kondisyon sou rezidans. Pou moun ki soti nan kèlke peyi, 19 peyi, yo ap konsidere sa peyi yo ki a risk. Kounya dosye yo p ap avanse, men sa pa vle di pou yon moun pa soumèt aplikasyon yo. Entèvyou ap kontinye pou tout dosye. So, kesyon de anile yon entèvyou, sa p ap rive ankò. Menm dosye ki te deja apwouve, yo deside ke yo ka revize dosye sa yo e yo ka refere moun bay ICE oswa lòt otorite. Moun ki gen dosye azil, sa vle di tout moun, kèlkeswa nan peyi ou soti, ka afekte. Moun ki gen lòt dosye ki an kou ou ki apèn deside ki soti nan 19 peyi ke Etazini deside ki gen risk nan yo. Moun ki antre Ozetazini apre 20 janvye 2021, oswa moun ki pa ka pwouve idantite yo selon USCIS. Tout moun sa yo ka afekte. USCIS di yo pran desizyon sa pou sekirite nasyonal peyi a, sekirite piblik, apre yo fin detèmine ke gen yon mank de verifikasyon nan tan ki pase yo nan lòt dosye ki pase yo. E yo admèt ke dosye yo, sa yo fè a, memo sa, ap koz anpil gwo reta nan dosye, men yo di ke yo panse reta sa yo nesesè. Ou pa dwe pran memo sa an lejè. Ou ta sipoze pale avèk yon avoka imigrasyon avan ou vwayaje, avan ou depoze okenn nouvo dokiman, avan ou aplike pou yon nouvo benefis. Men sa pa vle di ou pa ta sipoze aplike, men ou ta sipoze konnen ki risk w ap pran e ou ta sipoze gen konsèy sou dosye pa ou. Nan sonje, enfòmasyon sa yo, se pa enfòmasyon ou konsèy sou dosye pa ou. Se senpleman enfòmasyon yo ye. Men si w ta vle gen yon konsiltasyon avèk biwo pa nou, ou ka rele nou nan 954 278 93 32, 954 278 93 32. Mèsi.